premye minis Garikoni pasispon eto ne pep haisyen ya. Medan matmwazel zemesye, premye minis la nan peyi Kenya, mbat chan konen sil teyon gro eksper nan strateji militer e non selman sa tou an komadman de force ame. Gari koni debake nan espas, kote solda ken ya yo, yo preformasyon pou yo debake nan peyi da Haiti pou vin elimine le gang. Medan matponzelze mesye, gon videyo ou supose gade. Haiti pou anon komplot ki tou wap pou li. E se selman pep Haitien an, ki kapab souke kol pou nou kraze pil ban konze sa yo kap fen basen mize. Se patite, yat nou kap fet nan pouvoar. Pa da populasyon alimem, li kontinye ap mouri, gang kontinye ap pren plezi. Hay, <laughs> sou rezon sosyal, nou ayon tout live. Et an disko tande ke operasyon kap mene pou ke yo kapab kras e gang pou rezout problem e sekurite e pi fe eleksyon. Nou tout konen se misyon e gyo sa. Me sa map gade la, eske el gera pou? Nou konen gari koni se dokte, pa vre? So dokte li. Nou pat jem konen te eksper nan kesyon sekurite. Ne vepe pa isye. Ho oh oh. ho. Kovide yo me san mi mta, fam ta me chan maten la pou mpa ta moutro ki kote gari koni touvel. Bagay yo plis pase san ap imajine ap epayisyen. Komplo ap i red. Oui, bagay yo nasyonal e yo internasyonal. Lajon pe y ap boule, epi chef yo yo menm yo ap mache ranse, yo toune pijon an voyaje. <laughs> Medan matmozèl, zè men syon an ti videyo sa ou pral gade la. C'est Premier ministre Gariconi, s'il vous plaît, vous capable suivre votre machine capable l'ouvrir. C'est Premier ministre Gariconi, regardez le bien, vous saluer. <laughs> oui, Premier ministre Gariconi, expert en stratégie militaire et en commandement des forces armées. <laughs> oui, Gariconi sont experts, vous voyez comme ça. expert en sécurité, d'accord Il y a des grosses stratégies. Biye ke nan pe yi dayi ti strateji yo pa e abou ka abouti anay. Ka yi pa ka, yi ka tse, pa ka tse, gen konti nyap touye moun, yo ap masakre, yo ap kidnapi. Premier Ministre, sou ne pot 8 jou de yon fransese bien eme, ebyen, yesam diyal te debake nan kan APCT, de mbakasi nan espas kote yo ap forme polisye kenyay yo, Ebyen eh men chèr kompatriyot, li te debakè pou evalye preparasyon taktik. Ok? Tal evalye mesye yo. <laughs> Sin pa foun jansan mak neg sa yo nan tèt peyi apè pe pa isyen. Ou pa an nou tout ap mouri? Sin nou chita nou reten ap tansè yo, mèm kap vin fò bagay pou nou. Nou peri deja wè. Paske yo page nan ajenda yo retire peyi anan ensekirite nan. Yo pa gen an ajenda yo pou yo fè eleksyon rapide. Non, yo pa gen bagay kon sa. E jom wè nou rete la, si nou pas sou ke kon nou. Distans pou nou kompran yo, biye biye kompran, pou mè eksplik masè chounen jodi ya kanmèm, nou wè kek ti si bagay. Nou la pou 2030, mè apre di nou sa ankon. So jèm di nou tèt mwen kle. Si nou pas sou ke kon nou, si nou pa mette kon deyo pou nou tra son ekzamp, pou nou bay nek sa yon lèson, mes chers compatriotes, puis ta capitrice. Et réponse nous supposer à n'est c'est pas dans l'année 2025, c'est dans l'année ça même, c'est dans moi ça même, pour nous commencer à frapper. Et fois ça, nous pas cannabouler carotchou. Fois ça, nous pas besoin de pour nous danser. Nous avons fait une manifestation sans parler en pile. Nous avons fait une manifestation sans craser quoi. Nou bezwen bloke pe yana, me va ka bon sa yo. Pou yo kite tet l'Etat, nou ka pa bloke yo. Ou e nou ka pa bloke yo. D'habitude, ki es yo kon itilize, se la polis nasyonal pou krasen manifestasyon. Ou gen masin, mwen gen masin, nou tout gen masin. Nou bloke la ria. Nou bloke al koun ya la. Kote la polis pral pase pou la pete kouri, epi pou la mache vide gaz sou kretien vivan. Pa gen magay kon sa. Kote pral pase. Bon, ou yo bloke. Bloke out yo. Nou pa bezwa el koupe branj bo ou mi pre el fe peyi lok. Eh, nou pa bezwa tout bagay sa yo. Pou kè ti si te machin ki gen an peyi yo bloke chak prent out. E pi populasyon an pran la re. Sa Sachi lan kate fè nan jou pase yo nou fèl. Nou trason egzamp sou tout vakabon sa yo. Paske el pa fè sens. Gariko ni pe pari sen eksper an strateji mi. Hey, <laughs> hey! Vous ça, qu'il y a sécurité, bon di papa. Là, évaluer, frère, c'est ça, bien aimé, préparation tactique, nest yo. <laughs> hey. Eh hey! mesdames, mademoiselles et messieurs, président auto. donc, dans la déclaration, le fait qu'on ait 600 policiers qui pour débarquer dans le jour où ils là, mesdames, mademoiselles et messieurs, je vous regarder là, ça, c'est expert. <laughs> expert gariconi, OK Fwese se, bien eme, se eksper gari koni ki kampe la. <laughs> eksper an sekurite, ok? Strateji militer, an komadman defons ame. <laughs> e eh wii, oui, ok? Se eksper la ki debake la, fwese se. Dako? Ou mwen si zemini se defons mde ka kompran. La, pe pa isi, hein? se eksper la ka debake, <laughs> eksper la salve. Eksper gari koni. Nan peyi Kenya, kal gade komanti mesyo apren ap formasyon. Epi pou vin bay rezultat nan peyi da iti. Ay, ay, ay. E se jom ap gade karikoni la, ki pral bay rezultat. Elimine le gang. Mete sekurite epi pou eleksyon fet, frase so bien eme. Nou mouri deja, atende. Kal ezon yon tan sos. Bon, le garikoni rivi. Li gade louen, gose yon den neg e kap, tap fe fly ou bien Yo, yo pa, pa forme yasi. Pase pou rive pou gade model formasyon yon apren, fok o oh mwen, te gen yon kek responsab dan la polis ansan ma avon, ki kone teritwa, ki nan operasyon ka batay, ou pa ekspert. Sopè di nan espasyon. O oh mwen yon milite haisyen, eh? responsab la me ya, ou byon lot responsab nan wakomandman, te kapab la, yo ap gade koman, Entrenman ap fèt, kom yo menm yo getan kontè rè. Mwen pa koupren pati sa tou. Eske ge policye ki Kenya? Sa ekstremement important. Eske ge policye a isye ki nan peyi Kenya? Paske moun ki kontè rè. Nou souventi se materyel ansanm avèk efektif. Pa vre? Si yo ap voè yo ekip lot policye kap choti non lot peyi, sa kap ap brive model entrenman yo ap pran, se pa li menm ka bon pou model operasyon obral mene nan peyi da iti. Eske gon seksis responsab nan polis nan peyi da iti, ki konen peyi ya biye, ki konen ki model konstruksyon gen nan peyi ya, ti kou loay yo biye, kote gen yo konen kache, o mwen ki kite peyi da iti, ki ale nan peyi Kenya, yon fason pou ke yo kapab patisipe nan formasyon an tou, patisipe nan entrenman pou yo konen peyi ya, Kle, e mè chè okopatriot nan tout film wap gade, si tout film abèriken. Mèm sou tande yo pral chèche yon go teroris, yo pral nan gen ou lot peyi, toujou goun moun nan lot peyi a kap travay an samak yo, kap gide yo. Non toujou e sa, mèm si peyi a, e, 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 mèm si peyi a byen trase wap gade tout siriyel et setera men. Il faut qu'il y ait un citoyen qui est à terre, qui connaît zon pour expliquer Et vous toujours, même si coup de balle a tiré, le bombe a éclaté, citoyen les citoyens, toujours mis des gilets sous tete li, dans tet la tête. Ils ont pour continuer à rentrer dans les couloir sorti, sortir pour retirer la tête dans situation difficile. Malgré la quantité de technologie, frères et sœurs, ils pile matériel dans mais Me yo kone sa li ekstrememan impotant. Ge de detay ou ka pa kone nan peyi ya. E si yo ta chwazi fel tou, san, yon sitwa en nan peyi ya, kont moun kap bay problem nan, yon pase divestan, 3 mwa, 6 mwa, 1 an, etc. pou konen realite ya, pou konen zon nan beyin. Nou konwa sa nan fi myon. Gede informasyon yo bezwen sak ti moun yo byen. Gede informasyon fason yo apmene operasyon, fok yo jwen yon sitwayen nan espas la. Ki pou akompanyen yo pou yo avanse ansanm avek, sa yo gen pou yo fè. Men kounya la, si yo bon moun apantre ant, ap ne, pa vre, pou ke yo vin met sekirite nan peyi da iti, o mwen ta suppose goun sis ofisye polis nan peyi da iti, ki voyaje, Qui compte payer, qui compte mener opération déjà, qui compte tout petit couloir dans le pays d'Haïti, qui compte qui côté caché, ok? Qui allait l'autre bord, côté y a e bon, hein? formation, pour dire mais comment payer mais qui s'accabou, mais qui modèle entraînement pour nous prend. Mais frères et sœurs bien-aimés, sont tellement fait à l'envers. Denye man, apal la polis tal nan operasyon, epi lelvi regade de aywe gang yose ke kenyana men. Seli bem ki kase tet toune pou lvin ton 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 pou l chase le gang gang kon. Nap fe kove. Nap fe kove pep ayisyen. Neg yose sou blof yowe. Son jemde di nou sa. Sin pa leve pien nou, sin pa souke kon nou. Dok, pita ka pitris toujou. Ou ajodi abakal la difisil, pita ap vin pitris toujou pep ayisyen. E se vre gen manifestasyon ki anonsè 17 oktob, me me chèl ko patriot ma predi ou sa ankon. Ma predi ou sa ankon. Kèsyon le ou moun lanse yon mobilizasyon. Si ou konen wap viv nan sityasyon difisil, pa mette nan tèt ou wale nan mobilizasyon sa pou moun nan. Parce, moun ki vini ansanm avèk ideya, moun ki di fok gen chanjman, Sa ka pa brive li mem li rete nan wout. Se pa paske ou entre l'eglize, yon paste te ba ou l'evangile la, epi paste a deme maten, chwazi feshi me koshi epi mwen, pou tou feshi me koshi, pou tou echwe tou ansan avel. Non. Pa bliye klen nan la bibli di, nan denye tan yo, gen moun kap rentre l'eglize, gen moun kitan dan l'eglize kap soti kite tou. Yes ! Ça capable de briver les gens qui étaient évangélisés pour entrer l'église là. L'autre semaine, c'est lui-même qui l'a gagné dans la ria. Salta n'a pas faire ou elle là donné, ou pas qu'à dire, oh, oh, regardez tel qui t'a mené l'église, regarde ça, ou pas qu'à continuer à suivre. Parce que clair dans la Bible il dit ça. Et là, c'est que l'insécurité n'est pas bon pour vous. Ou qu'il problème, ou pas qu'il travail. Ou pa gen akse ansama vek souen sante, ou pa gen akse ansama vek lekol, piti tou la, li pa ka ale, ou pa kapab soti nou departement pou travese pou ale nou lot, san ke ou pa gon la jan wap pey gang, mete kode yo pou di non, pase moun sa okila yo pa bre glanye, mete kode yo pou pase bran yo, mete kode yo pou tra son egzamp sou yo. Et d'habitude dans le pays d'Haïti, les mobilisations lancées, nous ne faisons pas fait pour nous. Nous faisons pour les politiciens. Nous faisons pour un petit groupe parce que nous-mêmes, nous pas jamais bénéficier. Mais cette fois-ci, peuple haïtien, lève des bagaille pour tout, Parce que ma préaplemment, à l'époque, Jovenel Moïse était là. Nous tape chanté, si nous ne pouvons pas voir Jovenel mourir. Mais Jovenel aller j'en ai à qui est-ce qu'il ou toujours n'a misère Au contraire, ou après entrer dans cimetière tout vivant, parce que gang a couru, faut quitter car ou c'est dans cimetière pour aller dormir. Ça que fait, c'est pas ou même qui n'a bêche en joyeux. Ça que fait, c'est pas ou même qui a bien passé dans hôtel, ou pas qui a si qu'il est, ou pas qui arrêté la ou pas de sécurité, c'est parce que ou pas ta bataille pour ta fond bagaille qu'on pas comprendre. Et puis tout ce monde ça ou tap suive. Si ce n'est pas si de monde non tap suive, c'est idéote embrasse. Monde sa pas tap la, pas tap ka. Il pas tap ka par rapport ensemble avec chalet qui tap genye nan pays. Ou tap bataille contre la vie chè, ou tap bataille contre l'insécurité, ou tap bataille contre kidnapping. Nous arranger nous, nous touye président. Eh bien, ou même ou pas ka venir pour faire pis mal. Mais ces monde non tap suive. Nou pa gen problem vre? Ou yon gen problem? E me kounya la, an si span an suiv moun, men an mette ansam pou n'travay, pou n'manifeste, pou n'batay, pou yon bon chanjman fet. Kle? E fre se so bieneme, goun lout bagay ki ekstremement important pou kompran. Neg nan konsey presidansyel avet primatur, yon kon fason yon ap gagote, yon ap gaspye la janpe ya, Son bagay ou pa ta panse. Bon m'ekspliko. Me mè chè a kompatriot, nou tout konè ne gyo gen yon misyon. Misyon an semp, se sekirite, epi eleksyon. Semp, e sa yo gen pou yon fè. E nou tout dakon. E mè koun ya la, Le nap ga de kalite moun ki nan tet l'Etat, e pa sot yo sot, yo kon li. Se ekspre yo fe. Kamon te ka kompran, ant la primatur e konsey presidansyel, neg yo pase toutan yo pou yo sot si notte. C'est comme sous nos jeux de correspondance, pas ici. C'est l'aide qui a volé l'aide, l'aide, l'aide. Ça a dénoncé ça. Ça a dénoncé ça. Ça a fait appel au respect. Ça n'a pas gagné respect. C'est l'argent qui a dépensé. Chaque note, ça a remetté de... C'est l'argent qui a coûté, Papa ici. C'est l'argent qui a boule. Ce pas comme dans le monde d'approche, non? D'ailleurs, comme dans le monde d'approche, c'est dans le pays où vous volez encore. Vous n'avez pas Vous comprenez? Nou pa kare ten ap gade yon seri de vakabon ki pran yon tet peyi an otaj epi kap gaspye kop kon sa. Non pe pa isyen. Non, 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 souke kon nou. Iba ka fet kon sa. Se kom si pe pa isyen, se ou chet korespondans kareman. Primatur ap denonse, mank de respen, konsey presidansyel mèm, labdou konsa, wè, oui, yò pa respekte l, tan zan tan lab sotilèt de blam, se ti blam, ti blam, mè ki lè ap gon bagay pou pèp la mèm? Yò tout ap batay pou respekte, son paket banj, chè man jate san di mèsi wè. Oui. Yò tout ap batay, respekte m, respekte, respekte ou pou fè ki sa? Bon nou tout se von lè, pi m pral respekte nou. Nou tout se mèm kabri tomazo, mèm pli mèm pli mèy. You n'a dit l'autre respecter l'autre you pas dit eh bien pas oublier une constitution ils ont fait appel au respect d'une constitution qui constitution constitution toute la saint journée n'a descend pas pour qui fait déjà que sur oui you n'a demandé pou pour l'autre respecter respecter pour qui ça où sont illégal moi sont illégal où moins sont illégal où sont des autres, moins sont des autres. et puis vous a dit pour me respecter respecter pour faire qui ça maintenant qui ça pendant dernier temps yo neg yo passe tout temps yo you n'as dénoncé l'autre you n'as mette l'autre you n'as mette not de yo l'autre oui, si, l'a répondu oui respecte pas fait ceci pas fait cela tout a rappelé l'autre mais qui s'en décide si. mais c'est quoi l'histoire ça sont gaspillés peu peuples iciens nous même nous pas arrêter là on a tant de sécurité et puis yo même yo passe le temps yo you n'as voué let by l'autre tout ça c'est l'argent dépenser, mettez sous chaque conseil présidentiel qui a touché 50 000 dollars par mois. 50 000 dollars peuple ici par mois, il a touché. Et l'autre gagotte qui pire encore, là, chaque six mois, prend cérémonique pour fête. la vie ça, Eh, chak si mwa pral goun seremonik pou fèt, pou estalè yon prezident. Anon ah, me san mi, anon ah, pe pa yisen, pap kap, pap. Mwen mte di nou sa, debi la mte de nef prezident nan tèt peyi, nou bason jen mte di nou, prepare vot nou, koman se plantè ti pie veven nou, koman se plantè ti kreson dan noua, e, e koman ti fèy sarè lankon, a ti ayo, a ti chok, Si ma kontra pou vant fe mal pase, bou yo porsyon magik sa yo a prepare pou nou an, la ban nou vant, vant pase. Se kom si sou medsine nou te pran, nou ge pou nou pou pou sankanpe. Nou te di nou prepare nou, feti si te sezisman mette la, paske mwen men mpe pa isye. Se vre nou kapi gran pase m. Me lakay mwen yo toujwa apren mwen yon sel bagay. Si le ou te vet ou pat fe mamit, se palo sech ou pral fe mamit. Si neg sa ou le yo te vet yo pat fè mamit, se pa le yo sech yo pral fè mamit. Chak si mwa pral gade, yon prezident pral installe. Prezident sak pral installe ya, fò genye kon diplomatik ki deplase. Fò genye divers moun yo invite. Fò odeke se la jan pou la pres. Fò yo achte pil champay pou yo boue. Fò genye resepsyon ki fèt. Aswa fò yo al fèt ten an hotel. Avre, mal sele kap fule, pe pa isi ansen nan dorou chayisay. Se wach nan gloyo ye, se juy ap juy bakon dole wach nan soley. L'ajan sayo jony ap depanse bate midi swa. Se ti mounen moun kap travay nan faktor yo. Se ti l'ajan taks yo. Se ti l'ajan impoy ofre zisey. Se moun kap gou mè matè midi swa, pase nan divers post peyaj, pou fe 50 gout pou rentre la Kali pou l'bay, pi tit klimaj. Se moun sa yo yo ap finansema kyo konsa. Se l'ajan diaspora yo ap boule konsa. Pase ki kote yo travay, ki sa yo fe pou ke kes leta kapab rentre plus kob. Pa ge bagay konsa. Pyo kapab rentre plus kob, e dizon nan kes leta, pa ge bagay konsa. Non monshe, fon fonje ansama vek vaka bonsayo. Defo map mwade, Pe pa isen ki lor ap souke kwa ou li pa fè sens. Chak si mwa pou vakabou ap estalè non tè ton peyi. E bi imediatman l fin estalè, se pan ek seryol pral regle, ke, pran l ajan akwa pou ap plè de soti not, soti not, soti not, soti not, matè midi swa. Men non, nou ren vakabou yo tro konfortab. Fon di msye en en, gen moun tap reflechi toujou. des gens qui voulait pour payer à sortie dans la situation. Il des gens qui sont fatigués ensemble avec le e, dossier do haïtien. Il n'y a pas qu'à comme ça. Il n'y a pas fait sens, mes amis. Chaque six mois, oui, bon, va, bon, nous ton pays. Et vous avez gardé, vous avez souri aux lèvres, vous trinqué, pas vrai. Gros champagne, ce n'est pas n'importe qui champagne, nous acheté. Et bon champagne, bagaille, bon bagaille, moi. Ase gen etranje la ou baka bayo, ne pot ti bagay ti blose riz, non, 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 se bon champa yi freze se. Fon recepsyon fet, fon tout moun servi, gen moun ki soti avèk anvlop, fon yo invite artist pou fini chante, nou kon koman aktivite sa ou kon deroule. E pi apre sa, fon yo al nan recepsyon, de recepsyon, fon yo alen nan hotel pou yo alen enjoy. E fò ekip ki sou pouvwa, kade nou, ti fòmi, ti militant, ge la jank deke se pou jere yo. Nan deye ki yes, nan deye mwen mèman sa ma vò. Non, anke la pa karete konsa pe pa yisien fò fo nou fòn jan pou ke nou demaske vaka bonsay yo nan tet peyi. Se vre ke mkone bagay yo difisil pe pa yisien. Oui mkone yo difisil. Me, le wè wap batay, le wè wap travay pou chanjman, pa ge pyes moun ki kapap dekouraje ou. E le pou soti nan situasyon difisil la tou, toujou ge de moun kap mette barikad, ki pou ren bagay yo pi difisil toujou. Paske yo menm yo getan we, si pep aisyan soti nan situasyon sa, fason yo kon fè la jan fasil, li pap konsa anko. E son jem di ou, goma tek ge pou rivey, edan mat wazel se mesye, gonseri de politisyen, ki te fe tout vi yo ap piye peyi ya, yo ge pou yo ap kouri pran mon, mon nan ap di mesye mbap ka resevwa nou nou, Haiti ge pou shonan men yo, ou e gonsitwayen an da konsey prezidansyel la, ki se et gale blan, pa vre. Ape l moun di et gale blan, kou entelektuel, ba isay yo, li pran desisyon, li kampe lwen l panan kestyon de korupsyon, tout se foutez. Paske, premye desisyon te suppose pran, si ou te remen peyi ou, si ke ou te vle on bon chanjman, kestyon si yen pou Gon konsey presidansyel nef tet la, pat ap ge bagay kon sa. E pa jounen jodi atou nou, lwa prezid ap manifeste nan tet, et gale blan, fanou kon sa. Paske se den moun ki toujou mette yo disponib, ki aranje yo nan sosyete ya, si gon prezid an eliki eh, la kap fon, bagay yo pa hamdade yo pale, men koutransisyon an yo la. Yo men, yo kembe yo on kote, yo stoke yo on kote, koutransisyon an pou yo rale yo pe pa isye. Se kon sa ou foksyone. Gomadam qui relève Magali, Komodeni, depuis la fête, fait est toujours dans la société civile, toujours en transition. Elle l'aime toujours, eh, madame. ça. j'en veux l'autre côté. Débutant des réunions, bout de, de Girene, Kapfete, Washington, Caricom, comme ambassade. Madame, ça toujours là. Madame, ça n'a prédé l'eau pas connue. Donc, pas de différence entre l'autre qui ensemble avec monsieur, parce qu'on t'a choisi sienne. ou t'a signé, on t'a fait partie. De yo mèm, fè ou tsevi kole la, en eh, en, eh, pa ge bagay kon sa. Se mèm jansèm avèk madèm aniga. Gro entelektuel, respèd mè depi lèm fèt sou kesyon de mir lòt madèm, mè. A la fèm, tout sa pou sa. Kot mi lòt madèm aniga nou de kon ap voyan lè kon sa, entelektuel, wapati patata, mè. A kwa bon ou kon louge pil dipo mè pou pa itil pe yon mèrd? Ebi, pou peyo rive nan sitwasyon sa. E le pire, ou patisipe nan metel nan nivou sa. 400 milyon gout boule, some, sekurite, yon nan otel se, ramb, ramb, ramb. De fwa kon pou se moun yon pe pa isyen, yon fe gro etit, yon pa gen brin pou jere la jen nou, e di valyete di sa. Gon seri de model la jen a isyen pou kompre pou jere. Gon série des moun ki ensemble avec diplôme mais toute capacité o c'est pour faire esclave salon. C'est pas capacité o pour que capable pour pou décision c'est pas moun qui gen caractère. Il pas fait sens. Non, il pas fait sens. Moi, depuis fait oui. Madame Maniga, professeur, ouche, mwa, mwa, woy, loto de madame sa, debakon kote, sakrete pou yo, wou le kapet rouj la lpiti, woy. Me, a la fin, koman l fini kon sa? O moun kap reflechi, kap bay formasyon, kat, monsye, baga la komplike pe pa isi. Yo moun kap reflechi, ki pase toutan l kap bay formasyon nan universite, e pi se konsalvin fini nan politik, me, formasyon sa wou l tap bay la pou fe ki sa? E tout moun li fome yo, pran l kom idol, pran l kom moun kom model pou m byen di. Yo pran l kom model yo ap suiv, madame sa, on jou fome mèm Jean Saint-Mavelle. Wap mèm Jean Saint-Mavelle nan HCT atou. Gede moun tou ki pran, e gav le blan kom gwa model yo. Men esko aprive nou kafou pou siye intervensyon militey? Pou pe yi ou podan nou toujwa batay pou la souveren. Sa, sa kot ap di yo avèk aksyon posè ou difèren. Mwen pa ka kontinye. Mwen bon, pa jam kon preyo kom model. Mwen bien di. Pe pa isyen, pa ka kontinye preyo kom model. Li pa fè sens. Li pa fè sens. Aton, pou moun pase toutan lap fòm ou. Matè mi ti swal nan universite ya. Lè lap pal ou di, waw. Sa kap sot andamoun sa. Wap di ket. Jou moun sa arrive nan tet peyi ya. Haiti ap tou chanje. Kalezon yon dan zos. I pa kon sa non pe pa yisi. <laughs> Ay, ah, le tenel de zami. <laughs> Genè moun ou tade intelektuel, intelle se espyon yoye. Se espyon yoye. E yop fome loti espyon. Dok, Le ou men moun pase toutan wap fome moun, epi se sovin remet, kounya la fraze se bien eme, fon mette an kesyo model fomasyo yon bayjen yon an universite. Eske moun sayo ap jemge kapasite pou dirij Haiti? Yon ap jemge karakte? Eske moun sayo ap jem trace de ekzamp kont moun nou di kap kraze peyi ya kont etranje ki pavle Haiti devlope yo? Esko panse yo ap kapab? Non yo ap kapab. Paske yo leve yo, yo bay yo an formasyon esklavaj. Se ti esklav pou ye, mwen men msonjon le, e gomba e, im dal apren ba bezen di nou ki sa. E bi koun ya la, mwen dam mat mwansel se mesye, sak ta pral fe mtou bay vagansan ma vek kouwa, se le profese a di, e pa ekzamp, wal travay nan tel institisyon. Mwen di, me, prof, ou pa kajos mwen ekzamp, Ou elle travaille dans institution, ou elle travaille dans tel business. On dit non, c'est pour dire plutôt où créer entreprise ou mais ça veut dire ou tout ap forme tia pou al a formé haïtien pour aller à le moun. Ou tout a formé haïtien pour aller travailler. Ça n'a pas fait sens. Par exemple, oui, ou elle travaille tel côté. Par exemple, où est tel patron, patron en vinyle tout tel bagaille, mais comment ça veut dire même pas ne patron pas, Il forme tout esclave, a pas fait sens. Fò ap fòmè moun nan, epi pou tou rann ni indépandant. Pou fòsèl, pou egzijèl fè e fò ansèm ak tèt li. Mè gòsèl ide moun nou prè kom gro inteleksyèl nan peyi d'Haïti, yo gen l'ekol, yo ap fè fòmasyon pou jèn nan inivesite. Koun ya la, le yo tombe nou pos, ou yo krenye rek jibret, yo yo pa remèt anye. pou nya fò remete an kesyon model fòmasyon an, yon ap bay jen yon. Eskò panse demen si Diyo vè, jen sa yon ap kapab, gen ase senti pou kenbe, pou reziste. Paske, lek ou ken bon peyi nan goj, fò gen senti wè. Gen epè ou kenman baga gan kon sa, fò gen pou an, fò pou yon tou bon, pou pa febli ou nan oute. Men eske jen sa yo ap kapap? Yo ap kapap? Moun ki te forme yo, te forme yo al fepi mal. Li son sanbren. <laughs> e sak fe, men dam matman selze, men sye, nap eviton jounen jodi ya, pou pon desisyon ansan mak tetou. Se vre ke bagay yo pa fasil, lem di yo, yo pa fasil, pep haisyen, ki te m ekspliko. Nan la bib, yo eksplike nou histwa Israyel ansam avek les Egypsyen. Mè chèr kompatriyot, lè ke pou soti an bagrif yon gout moun ki kenbo nan esklavaj, li pa fasyl. E nan listwa nou, nan peyi da Iti, avan boutè sa te pote nou an,